Salut, bonswa entènèt. Epi yon gran salitasyon pou zanmi pa m yo ki toujou ede m avanse avèk paj YouTube Ganè Jèn nan. Mèsi ou menm zanmi m ki pataje premye videyo, mèsi ou menm zanmi m ki fè yon lòt kòlèg mwen abòne, ou menm tou zanmi pa m, pa bliye e peze klòch motifikasyon an, pa bliye fè ti kòmantè pou m kapab voye gran salitasyon pou ou. Mèsi zanmi pa m ki rantre anba chèf YouTube Ganè Jèn nan, byenveni pou ou menm zanmi pa m nan, pa bliye pataje l jou an jou pou nou kapab avanse avèk plis enfòmasyon, epi chak jou ke m lage yon enfòmasyon ou menm ou kapab viv li, epi ou menm ou kapab pataje l ak lòt zanmi w pou nou kapab brase ide kisa nou te kapab fè. Rapidman nou rive nan peyi Dayiti kote yè samdi a lapolis te fè yon entèvansyon ki te arete 3 prezime bandi, men bandi sa yo ki te soti, 2 te soti anndan Vilaj de Dye, yo t ap bay pwoblèm nan sid peyi a. Nan sid peyi a seksyon Plezans avèk Nip avèk Kavayon, nèg sa yo t ap bay anpil pwoblèm, men yo te jwenn 3 pistolè nan men bandi sa yo. E rapidman nèg sa yo te yo t al avè yo nan komisarya ki te pi pre nan depatman Plezans Nip la. E rapidman nou rive nan lòt enfòmasyon ankò kote mwen gen yon kòlèg nou, yon zanmi nou ki fineray li te fèt yè nan Kap Ayisyen ki se dezyèm chantè septantriyonal la, e se te Etienne, Etienne Roes ki te mouri, fineray li te fèt nan Pak di Repo Kap Ayisyen. Sa se trè tris, men kanmenm nou pral pale sou sa pli devan paske nou gen emisyon septantriyonal jounen jodi a. Rapidman nou tonbe nan lòt sijè ankò kote n ap gade tout ayisyen sa yo kote yo vin depoze tant yo. E pa sèl ayisyen, nou gen plizyè nasyonalite kote yo depoze tant yo anba pon Tèt Za kote y ap mande pou yo te kapab rantre nan gran lakou. Yo gentan nan gran lakou men kote m wè otorite ameriken gentan entèdi sa yo. E m ap di nou sa, non 90 pousan moun sa yo, moun sa yo, yon 90 pousan w ap jwenn moun sa yo pral gen depòtasyon. Ou wè mwen kote m vini avèk yon enfòmasyon, m toujou vin avè l, mwen pran tan pou m ka vin avè l. E konsa tou, ou wè tout sa m di nou, nou kòmanse ap viv yo. N ap ret tann pou nou wè pati mwad novanm, fen novanm a kòmansman desanm, w a pral jwenn depòtasyon. Li pa yon pwoblèm non, l ap kite nou tout rantre. Pase li p ap osi fasil. Li p ap fasil e jan nou tout panse la. Lè w gade 9000 imigran anba pon sa, yo ka ban nou rantre fasilman, yo ka ban nou rantre, men konsa tou n ap jwenn anpil nan nou y a pral depòte pasifikman. Se pa yon bagay li pral fè an politik jeneralman pou l di li disponib 20, 15 avyon pou l fè depòtasyon divès peyi, nasyonalite ke ou ta ye a. Met sa nan tèt ou, paske Joe Biden se prezidan peyi a, men Joe Biden gen plis ke, m pa konn si se 300 senatè ki nan tèt li. Paske nan 300 sa, petèt si l gen yon 50 pousan ki pou li anndan palman. Paske gen anpil nan yo, manda yo poko fini, se menm pati demokrat la. Li pa fasil, pou jan ou menm ou panse la zanmi, ke li bezwen 25 mil imigran, li pa fasil pou ou menm, pou jan ke n ap fè la, ke Venezuelyen, ke Kiben, ke tout lòt nasyon, o nasyonalite pa m nan, ke se Ayisyen, nou menm n ap fè grèv, soti Tapachula pye, pou nou rantre Tijuana, boule kawotchou, voye wòch, hein, tonbe nan raje, m pa di w non, m pa kont ou, paske w ap chèche yon vi miyò, men m te kwè ke kote w te ye a, kote w te fè premye pa w rive a, mizè ke w ap pase la, ou pa t pase yo. Men nou tout pa wè sa, nou tout pa wè menm jan. M pa dekouraje w ou menm zanmi m ki nan wout la, ou menm zanmi m ki gen panse pran wout la. Men fò w pran pil prekosyon, enpi byen panse kisa nou pral fè. Enpi byen panse sa w ap fè. Paske m ap di w byen, pa gen kote k fasil. M pa kwè sa. Pa gen kote lavi a fasil. Pase m kwè ke ou rive Ozetazini, w al di w pral manyen dola. Ok. Nan gran lakou, son tout moun t anvi, tout moun gen rèv nou nan vi rive la. Men ou menm zanmi pa m, men e pa tout mizè sa yo. Hum! Paske m pa pral riske vi m, paske kote m ye a, ke m Chili, ke m Brezil, ke m Kiben, tout kote m ta dwe ye a, m kwè ke vi a se tout nasyonalite sa yo, Kiben, Venezyelyen, Chilyen yo, yo viv. Brezilyen yo viv nan peyi yo. M kwè ke se sèl Ayiti nou gen plis pwoblèm e ki se yon pwoblèm ki p ap janm fini. Ou menm zanmi m, pran swen w, ou pral viv videyo sa kote w ap gen plis pase de 9000 a 10 000 moun anba pon Texas sa, y ap mande otorite ameriken, fòk yo rantre pou yo legalize yo, pou yo kapab rantre nan teritwa, pou yo lib. M pa gen pwoblèm, n ap lib. Men yon 90 pousan, m siyen dè doy, nou menm pral gen depòtasyon. Divès peyi, ke whatever nasyonalite w ta ye a. M siyen dè sa, e pa sa m ta vle non. E pa sa m ta vle, men l ap yon gran wont pou prezidan ki poko gen menm yn ane sou pouvwa pou li ta ba 9000 imigran rantre rapidman e alafòs, alafòs la, paske jan nou fè l la, nou parèt boure sou yo, fòk yo ban nou rantre. M pa gen pwoblèm, y ap ban nou rantre, men natirèlman, pasifikman, san konprann, y ap depòte pi fò nan nou. E rapid zanmi m nan, rete konekte, w a pral viv videyo sa ke m ap pale w de li la, epi e pa bliye pataje l, pa bliye abòne, mèsi zanmi pa m. Rete konekte. We're in Del Rio, Texas. It is September 16th. This is underneath one bridge. 10,503 illegal aliens. A mass of humanity that has crossed and is waiting to come into America. The reason they're here is simple. 8 days ago, the Biden administration made a political decision. A political decision to cancel deportation flights to Haiti. They did that on September 8th. 8 days later, these numbers appeared. On September 8th, underneath this bridge, there were between 700 and 1,000 people. But when the word got out that Joe Biden and Kamala Harris were no longer deporting people who came from Haiti, suddenly everyone who was here called their friends, called their family, and the numbers surged to 10,503. That's what's here today. It is more than the capacity of the Border Patrol to handle. This is the result of a political decision. This is a result that is indefensible. What we are seeing here, this is wrong. This is inhumane. And this is entirely caused by Joe Biden and Kamala Harris. Wè, mon frè, wè, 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 nou nan dezè. Nou nan dezè, pa menm gen kote pou pare solèy. Bon, pa gen kote pou pare lapli. Bon, men gwo van, gwo lapli ap vini la, nou nan kaka nèt. Gwo van, gwo lapli. La ti kay ap vòltije. Ah, men kaka. Men nan ki kaka nou ye menm. Men ni. Men nan ki kaka nou ye. Men ni, bon, mèd, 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 mèd. Mèd. Hey, kote gen plis pase 10 000, 500 000 moun. Hey, hey, hey. Lapli ap vini la baz. Nou nan kaka. Ay, di nou pral mouye lapli. Kay ap kraze, aswè a li nou nan kaka. Aswè a lapli pran kanpe.